m pap ka rete non. Kote w pral la ankò? Cheri, m di w m pap ka rete. M pap ka rete, m gen afè bagay tè a. Fò ban m al pran chemiz mwen. Cheri, bon mezanmi oo. M pral pran chemiz mwen kòkòt talè. M bon jan mele ansanm avè l wi. Tout sa m konvenk li. Cheri! Ban m di w, m ap fin regle afè bagay, m ap tounen tousuit tande cheri. Ah cheri! Imajine w tout sa m di Anpami pou l pa revoke mesye a, men Anpami chòv la. Cheri m pa renmen sa w ap fè a. Bebe, m ap fin regle bagay, m ap tounen tousuit tande bebe. Men mwen pa renmen l cheri. Ok, si w jwenn pè Kolo nan jaden an, pa al nan jwe avè l nan pa al M pa pral kote l la, m pa pral kote l la. Se yon kont lòt moun ki afè bagay tè a. Ou jwenn bagay tè patnè a t ap vann mwen an, e de kote misye m prale. Bon, kounya la m sot kay konatè a. Konatè a ban m regleman. Kote regleman sa l ban mwen an la? Si m al kot misye, èske misye ap vle pran lamen nan men m? Pase mwa misye nou gentan nan litij la. Li gen dwa pa vle pran lamen. Kèt, sa pou m ta fè? M poko wè sa m ta fè la non. Oh! Monchè, Mezanmi ton Sèlmon. Monchè, ki jan sante a ye? Nou la, bon apa m pa wè w lage mwen. Mwen m pa lage w konpè, mwen m pale w m wè w pa vle tande. Men pa lage m lage w konnen m pa ka lage w. Men lè w wè m di w moun on kozman, fò ke ou tande wen. M renmen lè moun tande w. Ok. Men sa w regle menm. Monchè, Pè Kolo, nou la n ap lite avèk move lavi, ou konnen bagay la pa bon tout kote, frè. Monchè, se zanman m wi. Avan yè, mwen te nan fènwa, men kounye a m nan limyè. Byen chwa lou. Apa misye kenbe lestomak an mal. Enben, ou jwe, e rès ti dan w genyen yo l ap rache. E pa sèl lestomak an l ap tcheke. Li sot kenbe lestomak an. La madanm nan jaden lòt kote. Monchè, ou gon djòb sal ou pral fè pou mwen. Djòb sal, ou konn sa djòb sal? Misye gen 100 kawo tè nan men l. Li gen 9 kawo anba la. M gen 2 kawo tè m ap ba w nan tè. Mwen kapab. 2 kawo tè bannann. W ap ban m 2 kawo? 2 kawo. Kote pou w jwenn yo? Mwen ke misye plat. Èske w avè m? Di m si w avè m. Mwen ou konnen mwen menm se pou sa m ap batay m avè w 100%. Ou pa bezwen te menm poze m keksyon sa. Ok. Men sa w ap fè pou mwen. Pase mwa misye, nou gentan nan gè la. Ou pral kot misye. Ou pral poze pale avè l an ami, se kòmsi ou pa pou mwen, se pou nou. Sot pa wè konn atè la, wè. Aw. Bay sa kòmsi w ti jan vegle jan. Sa son pyès anndan. On pyès wi. Men l p ap pran anyen. Ou pa wè ou pa. Paske m la, depi m la l pa ka fè w anyen. Li pa ka. Men sa m di la? Wi. Kounye a w pral bay misye yon lamen. Ou pral bay misye yon lamen pou mwen, depi misye fin pran lamen an, misye tou tatad. Misye entatad, li pa konn anyen, anyen nan anyen, ni madanm al tou. M ap gentan fè kou a sou misye, aprè sa pou m pran madanm nan. M pa konnen si ke ou te gentan konn sa, men avan yè non mwen menm m pa t gentan di w sa non. Men mwen menm, lè w wè m mwen menm, se pa pou di w se pa bon zanman m ye. Se bon zanman m. M te gentan jwenn misye m pale avè l. M te gentan jwenn misye, m fè gwo zen avèk misye. Se poutèt sa, m pa konnen si l ap pran lamen, men m ap kreye yon fason kanmenm. L ap pran l, l ap pran l, l ap pran l. Ay di misye m pa bon moun, di misye m pa bon moun, se move moun m ye. Depi w nan avantay li, l ap pran lamen. L ap pran l, l ap pran l. Se sa mwen, depi w wè sa la. Ah sa se nanm ki nan sa. Bebe banm diw pa ale cheri tanpri rann mwen sèvis sa wè la m pral fè manje a rapid pou ou la e m pral baw tout jan w te bezwen la map baw tout Ah cheri sa janm te bezwen la avan yè se te avan yè kite m ale cheri kite m ale fò m ale Pa ale cheri pa ale papi please pa ale banm diw yon ti bagay cheri obeyi avèm Bebe talè Ah cheri pa ale map vini cheri map vini Pa ale jodi a rete wa ale demen si Dieu veut cheri. Ah demen si Dieu veut samedi li ye li pap bon mwen. Bebe please. Map vini cheri map vini. Wè nan tout pwoblèm mouche a pral foure m la. Sa konsa te nan mouda kòchon. Mouda kòchon. Non, mete pou mwen pase m pè. Non, ou pa bezwen pè l monchè, si w pè l li ka fè efè sou ou. Ou pa bezwen pè l. Ban m montre w. Sa se mwen a di li l konn non, li pap fè w anyen men depi l parèt sou etranjè nèg an misye kaka rapid. L ap fè kaka. Men, mete nan pòch ou. Lè w rive, lè w prèske rive nan lakou a, pase l nan pòch ou konsa. Ou wè men ou pase l la, pa kole l a lòt men an. Pou sa k ladan an, ou ka pran pwip! Ale. Monchè, ou konnen mwen menm, mwen menm, si e te pou sa, m ap regle ti sa pou ou rapid. Ah, monchè, m di w gen Ou pa t menm bezwen te ban m 2 kawo tè pou m te regle sa. Non, monchè. Paske mwen menm, mwen bon zanman m ou ye. Non, ouvriye ki travay merite yon salè. Ok, pa gen pwoblèm. Depi w travay, fò w manje. Wi. Se pa nèg k ap souse wen, k ap travay, l ap pran tout san li p ap ban m anyen an. Ou tande sa m di w la? Depi w travay, ou fò w manje. Pè Kolo, ou pa bezwen pale. Pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen pale. Depeche w, m ap tann ou. Ebyen ok. M ap al kay misye dirèkteman. Pa gen danje. Ebyen ok. Ebyen ok. Ya. Ok. Gad kòman m sezi mesye. Apa dam nan manke tiye m vre. Alò menm ke m te fè ti bilmen avèk fi a pou sa pou yon moun tiye yon moun la. Ay jalouzi sòt yo rele sa wi. Jalouzi sòt! Mwen m pap pèdi lajan m nan, se la tifi a konn pase, fò m wè l, fò m wè l epi ban m lajan m. Ah sa ta sanble men, ta sanble men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini, ou konprann? Ta sanble men l ap vini. Ey, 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 m pale w. Ey, ou rekonèt mwen mesye? Men m pale w. Se pa ou menm ki fè yè madanm ou manke touye m anba souflèt lakay ou a? Kòman, kòman m fè madanm an? Ey, kanpe w mesye, kanpe w, silvouplè, kanpe w. Ou pran moun pou enbesil? Kanpe w. Sa vle di ou vin pran lajan pandan w ap, pandan y ap pale, ou voye lajan bò kote w, kounye a ou ale. Ou menm rele ou pa rele m di m anyen. Se biznis pa m wi l ye, sa e pa biznis pa w. Se biznis, e antoulèka e pa mwen k ap vle ba w plimen an non, se madanm ou ki te vin parèt. Kòm m pa gen pwoblèm avè w non, m ap desann plimen an pou ou si w bezwen plimen an toujou. Li te 100 dola kounye a w mèt ban m 50 dola epi m ap pase 2 bra yo la m ay ba w plimen. Ou t ap ri m. Ou t ap ri m anpil. Ou t ap ri m anpil. Ou t ap, tonnè kraze m ou t ap ri m anpil. Ou pa bezwen plimen. Gad, ou konn sa k pase? W ap ban m lajan. Paske ou te gen randevou bak chat avè m, ou pa ban m bak chat. Ou pa ka di m konsa pou m ba w lajan kòb m te pran plimen an. Ou genlè pa tande nan zòrèy ou. Madanm ou te manke touye m anba souflèt. Ou pa wè tout machwè m depi yè kòman l ban m kalòt ou pa wè? Ak gen. Èske ou mouri? M pa mouri. Madanm an m sot manke tiye m la. Se bon kè m ki sove wi. Si m pa sove la lakay ou a li touye m wi ou pa konn sa? Antoulèka mesye m pa gen pwoblèm avè w. Sou sa ou mèt ban m 50 dola m desann plimen an pou ou m ap ba w plimen. Epi m pa pral lakay ou ankò non m ap pase 2 bra avè w epi m ba ou. Tande non, tande non. Madanm an m di m konsa, kou l konnen. Alò kòm se kliyan, tande non, se sa w ap fè pou viv Amerika? Ou pa bezwen konn sa, sa se biznis pa m, m di w sa deja. Fò m al kot nèg tè a. Ay. Kou kounye a m pa. Depi lè gen. Oh, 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 papa! Zabi, sa k pase la? Ah, e kote w ta pral la wi? Sa k pase menm? Ah, m bezwen w pou n fè yon ti pale. Nan, nan jaden m prale la wi. Hein? Nan jaden m pral kot yon moun la. N a gentan tounen m a pral avè w. Ann ale, ann ale, m bezwen w pou n fè yon ti pale. M pap ka rete. E kot yon moun m pral nan jaden an devan la? Ah, monchè, apa m gen de se bagay m vle esplike w. M gen anpil bagay. Se pa ti bagay, m bezwen pale avè w, ann fon, ann ale monchè, n ap gentan tounen. Mwen m gentan pase m wè nan jaden an, m gentan wè tout bagay ok. Waw, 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 waw. Monchè apa, pou sa m tande k ap pale de sa, monchè, anpil bagay, sa pa rete m byen. Monchè, m bezwen pou n fon ti chita pale. Waw. Monchè, m panse sa fè w byen anpil apa. Monchè Zabi, e, m p ap ka tounen lakay la paske m ap deranje, m gon bagay m pral regle anba a m di w. An ale m prale, a ale m prale! Apa, bon m di w, m se patnè w, ou konn sa se san ou je ne vais pas vivre. A m konn sa monchè Zabi. Men m di w yon bagay, en, si w wè m di w yon bagay, m di w fòk nou chita pou n fon pale, pou n gen de se bagay fòk nou, en, ann tounen, lè sa n chita n ap, a. Wouch! Monchè men m p ap ka tounen non, pase kote m prale a fò m ale. Rete! Bon, sa k ap pase a, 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 a. A pa gen anyen m di w. E Zabi wi. A men m wè se Zabi wi. A, m di w ann tounen gen de bagay. Ou pa konn sa, sa k ap pale a. M di w ann tounen pou n, pou n pale. A men m di w s on bagay m pral regle, kite m al regle l. Kite m al regle l, n a gentan pale. A. N a gentan pale, ale m prale nan jaden an. A. Sa k ap pase konpè a pale konsa la a? Rete! Bon, kite m rive kot madanm li la. M pa ka konprann sa. Hein! Men figi l wap fè m ri epi Men yon jou byen avè m, yon jou pa byen avè m. Kè m pa kontan. Sa gen la? Sa manje maten an la ban m. M te fè yon ti manje. Ou pa menm kite m mwen gade l. Se pa sa, li pa ta fini. Sèlman papa m ki te jwenn. Papa w ki te jwenn menm jan papa w te jwenn nan m pa t ka jwenn tou. Bon, pa chita lakay la, te pou nan la ou jwenn. Sa gen la? Pwoblèm, pitit, pwoblèm. Ou pa nan laj pou konprann sa m pral di w la e m vle w wè, m vle w ouvè zòrèy e tande sa m pral di w la e konprann sa m pral di w la. Ou sonje jou lè ke lè m te met pantalon an, lè m te vin sot nan kou, tonton m t ap joure an. Kounye a la pitit, lè m te sot nan kou sa, m te di m te ansanm avèk yon ti gason. Kounye a la, ti gason sa e mennaj mwen l te ye. Ok. Men ki jan w renmen? M te renmen avè l nan kou a pitit, m te tèlman renmen nèg sa pitit. M pral ba w news. Ou wè lè m soti m di m al achte manje an. Pitit, lè m rive, m jwenn yon ti gason, waw kèt. Nèg la bèl gason, bo gason. Mezanmi! Kounye a depi w vire w gentan jwenn yon lòt ankò? Ah pitit, m p ap ba w manti, m pa tann rive sou mwen non, m rive sou li. Ou rive sou li. Sa pa anyen toujou? Sa pa anyen toujou? Lè ke m fin pale ansanm avè l, tout bagay fin fèt nòmalman. Si w bezwen plimen an, On kesyon m poze w, èske se sa w fè pou w viv? Wi, se sa m fè pou m viv wi. Sa k gen ankò? Èske kon w gade devan w dèfwa ou pa konn santi l fo devan w? Kòman m gade devan m pou m wè l fo a? Hein? Kòman m gade devan m wè l fo a? E menm ke l fo sa pa regade w ok? E si w konn si w pa sou sa kite m al fè wout mwen paske e sou biznis mwen m ye ok? Eh tande non, èske w ap bay li pou 25 dola? M pa nan 25 dola. Kòm m di w ou te rate plimen an, si w sou sa ou mèt ban m 50 dola m desann li pou ou. E 100 dola l ye wi, ou mèt ban m 50 dola epi m ap ba w plimen. Epi m pa pral lakay ankò non, m ap pase dè bwa la epi m ba w plimen. Tande non, e men sa k ap fèt. E m pa gen kòb jodi a. Èske se 20 dola m gen nan pòch la? Non, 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 m pa plimen pou 20 dola. M pa plimen pou 20 dola. M gen bil machin mwen pou m peye, m gen kay pou m peye. 20 dola m gen, w ap kite l ale? Non, m pa sou 20 dola. Fouye pòch ou, fouye pòch ou. 20 dola, sèl 20 dola m gen. Fouye pòch ou, paske si madanm ou vin la ankò, m pa pral resevwa souflèt ankò. 20 dola. Ou gen kòb mesye, ou gen kòb. 20 dola sèlman, 20 dola sèlman. Paske m gentan gen 100 dola deyò, m ap reziye m mete 20 dola deyò, fè 120 dola. E, ou pa sou, e men si ou pa sou. E, e, tande non, tande non tou. Avan tou, 100 dola, nou te gen randevou, se pou 2 plimen wi. Alò, plis ke madanm an vin parèt, on plimen pase, kounye a w ap ban m lòt plimen an. Anmwey! Non, e, w ap ban m lòt plimen an. Ey, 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 wè si w gen alò mwen, m ap rele 911 pou ou. Oh. M ap rele 911 pou ou wi. Blag m ap pa ba w madanm, blag m ap pa ba w. M pa ta ka kenbe w nan lari a, paske isit yo pa fonksyone konsa. Ou konprann? Ou konn sa. E men sa k ap fèt. E ti bèf, kòman w fè ti bèf tou? Ti bèf ou w ap bezwen yon ti bèf, yon bon ti bèf pou gagare, w ap ban m 150 dola. Ay fout, danje pou Brezil. Sa y fè? 150 dola. Ay di w fè ti bèf pi. E si se moun nan k ap fè l pou ou? Si se moun nan k ap fè l pou mwen, l ap ban mwen 100 dola. 100 dola? Ebyen mwen m pa fè bagay sa yo pou moun. M pa met bouch anm nan kafou bagay sa yo. Sa k pase? Kafou danje sa yo, m pa met bouch anm nan yo. Ou poko gason si w poko fè bagay sa pou fanm. Non tonnè boule m, mwen m pa janm fè bagay sa pou fanm. Ou tande sa m ap di w? Mwen, yo poko konnen mwen. Lè yo wè mwen, yo poko konnen mwen. Si m se wa nan peyi a, nè kraze m. Depi w gen lajan nan peyi sa w se wa. Nè kraze m. Lè yo wè mwen, yo poko konnen mwen. Lè yo wè mwen, yo poko konnen mwen. Si m se wa, nè kraze m. Lè moun gen lajan nan peyi sa w se wa. Chè. Ak pa sa w zanmi w? M gentan renmen a nèg la pitit, lòt mennaj mwen sa m te di w t bay kou a, m bliye sa lontan, nèg la tèlman renmen nèg la epi sa li pa nan panse m a pitit o ou poko konn bagay sa yo, e vini w ap vini pitit. Sa ki vin pase antre mwen menm ansanm avè l men m renmen yo toulede, men m plis renmen sa m te koze avè l la paske m renmen l anpil. Yon bèl ti gason li. Pitit ti gason sa gon cheve nan tèt li. Ou konnen m renmen dread. M renmen dread. E pa vye dread sal yo konn wè nan lari a non li e pa kondane tou non li menm. Kounye a la pandan m chita lòt bò ou ka sou yon kote m te ba nou ti randevou. Epi pandan n chita n ap pale epi n ap fè ti womans, n ap fè ti Tout bagay sa yo? Lòt nèg la pitit sa k te nan kou a vin parèt. Sa w fè? M fè kòmsi m pa konnen l. An, m pral fè pòz m te konnen l, m fè kòmsi m pa konnen l. Kounye a lè ke m fè kòmsi m pa konnen, a pito m te fè kòmsi m konnen l frè m. M sezi. Menaj kounye a li tou vin pale a mesye m avè l la, li di mesye a konsa o tèl kote l prale si l pa rekonèt tèl moun. Manti non pawòl. Wi, pou m ka wè l menm. Pawòl. A m p ap ba w manti, m fè kòmsi m pa wè l pi rèd. Lè n kale epi menm kote sa, e ti patnè a ki t avè m nan petèt. M fout l on pawòl, m di tèt mwen ap fè m mal m ale. Pito m te ret a nèg la tande. Lè m rive lòt bò a, se pa de bat mwen pitit nèg sa pa bat mwen. Oh, Kalòt! Ou kite jenn gason ap bat ou. Ou pa sot pran zwe monchè. Paske m antò wi menn. Si m pa t antò, wè lè nou antò. Ou te antò, ou pa dwe kite l. Non cheri, lè w antò, ou sipoze jere sa. Menm ke menm m ap mete m nan plas li, si e li menm tou m panse ke l te ka mete l menm jan avè m, li san tò. Sa pa anyen toujou. E papa m, papa m pa konnen m fè sa. Se sa m pral di w pitit. Ou vin a sijè a. Papa w parèt. Pito papa w pa t parèt menm. Epi sa k te m nan misye nan papòt kay la wi. L al tann mwen. Papa w menm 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 pandan m fin pran kèk souflèt, kèk chouflèt pitit. M konnen papa m ap mete pou ou. Kounya la, m di, kounya papa w vin parèt, papa w pran misye, ah papa w pran misye la konsa, se pa mwen menm. Lòt semèn m ap rele w. Ou tande? Ou di m w ap bon, w ap ka voye dèyè kay la. Lè nou pase dèyè la nan bwa yo la, m pa pral lakay ou ankò. Madanm ou te manke touye m yè lakay ou, m pa prale. Enben oke, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou tande sa m di w? Men ou di m 25 dola ou plimen, ou konnen. Non, 100 dola. Kòm se ou menm m ap desann li a 50 dola pou ou. Ou pa tande byen? Ah, oke. Mete m sou biznis mwen, oke? Oke, oke. Lè w sou sa w a rele m. Enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Oke. Bye. Oke. Apa l pran lajan wi mesye. Ah, genlè e sa l ap fè Amerika vre mesye. Gade yon koze mesye, gade yon, gade kòman yon fanm kare sou moun. Apa l pran lajan an? Enben, kounye a sa m ap fè? M ap pare 50 dola pou m al pran lòt plimen an. A monchè konprann pa sa nou te gintan gen la avan nou te gon ti priz de bouch men jounen jodi a si m vini m salye w ou wè m pa gen anyen avè w ou ka reponn bonjou Kòman poko poko se e e kad ou m ye kòman hein. Monchè se pa kesyon de kad n ap pale la ban m di w. Eski se ran w mwen ye? Alò e sa k te fè nou pa t pale a ban m di w konprann pa se paske m te vin esplike w m te panse pè kolo se yon bon moun m t ap pale w de byen pou miche. Monchè, lè m vin reyalize, a, ou gen rezon.